M ap kite w viv. Mwen vle pou nou vin travay avè m. Vin travay avè w? Yeah, se sa m di. M asepte wi. Desann non papa. Desann non sou bòs la patnè. Kiyès misye ye m pral travay ansanm avè l la? Kiyès ou ye m pral travay? M ap konte jiska 5, ou pa asepte m tou elimine w. 1, Jimmy. Jimmy asepte non men. Se paske lè Stardens t ap ban m zam nan, li te di m piga m fouye moun avè l, piga m touye moun avè l. E sa k, se pa sa la baz, wè, wè, m t ap fout misye yon mechan bal nan kran tèt li wi frè. Ey, fò mete dlo nan dife, yo pa ba w zam pou mache kraze moun, mache bat moun nan lari a. M di w sa, m di w m pa kraze moun a zam nan, m bat moun a men m. Oh, kòman w ap gade m konsa? Ey yo, bòs la. Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou, oke? Shit, man. Ban m di w. De lòt mesye m fè rete ansanm avèk lòt demwazèl k ap travay ansanm avè m nan. Pale m de yo. Oke. Bòs la, de lòt nèg sa yo se ansanm avè m yo ye. M te kapab di e mwen menm ki an tèt yo, e mwen menm ki chèf yo. Sa vle di, tout sa m di yo, se yo pou yo fè. E mwen menm ki an tèt yo, e mwen menm k ap dirije yo. Se pa m ta kraze. Men bòs mwen! Vini, vini! Hey! Talè, talè, talè. Bòs mwen, bòs mwen! Men bòs la, vini, ou t ap mande bwa? Vini, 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 vini. Oh, e pa misye ap brake zam sou mwen. Ou t ap mande pou bòs mwen, vini. Kilè w te nan tout nivo sa w prale zam nan? Mande m, mande m. E sou misye pou w ale zam? Men bòs la! Ou gon jan w ap jwe avè m, m pa konprann. Bon, m kase sa pou ou, papi. Gen lontan m ap chache w nan forè la, m pa janm ka jwenn ou. M pa konprann ou non. Ou gon bagay w ap kache. Kisa m ap kache a la? E pa nou bare ninja nou ye, e pa nou bouche. Kenbe kò w wi madan bòs. Oh, kot timoun nan? Mezanmi, Dandi a vire nan yon lòt faz la. Kesyon tout moun ap poze, kòm yo wè gwoup Gmax la vin plen nèg kounya li plen bandi nan kan lan k ap travay avè l e dil la gen pou l fèt la, n ap gade la Stardens prèske pa gen moun avèk li, sèlman yo 4 la e n ap gade se yon lame Gmax genyen avè l. Kesyon anpil moun ap poze, menm ke yo konnen Stardens pa pran nan bal, èske Stardens ap reyisi soti anba men nèg sa yo pou jan yo wè yo ame jiskodan epi yo anpil? Kijan sa pral rive pase pou nèg sa yo? Kòman bagay la pral fini daprè daprè G-Max, sa l di, depi se yon moun ki nan kan enmi an, youn ladan yo pa sipoze rete vivan, tout sipoze mouri, e sèl nan kan pa l la ki pa sipoze gen mò. Sa vle di li pa vin pou jwe li menm, se pou mòg li pote, li pa pote pou lopital. Sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Willy Prod la. Ou menm ki poko abòne a chanèl sa, m konseye w fè sa, ou pap regrèt paske w ap jwenn bagay. E pa bliye abòne a chanèl k ap bay feyton sa ki se Stardens Plendeng Plendeng oubyen ou mete Stardens Production sou YouTube la epi w ap jwenn feyton an an kè depi nan premye epizòd jiskaske li rive nan epizòd li ye a la. Ebyen nou konnen deja pou moun ki gade l, analiz la sou Willy Prod li ye, pa gen lòt. Jan nou konnen l lan, pou moun ki konn gade feyton an deja, gen yon dil ki pou fèt e dil sa nan wout pou l fèt lontan e moun yo poko janm ka rive kwaze pou yo fè dil la. Men jan Stardens ap pale a se li menm ki ta sipoze al rankontre avèk G-Max, men Stardens di se lòt 2 nèg ki ansanm avè l yo, se Ti Richard avèk lòt patnè a l ap voye al rankontre, genlè li menm l ap rete nan wout pou l met kontwòl pou l kapab jere bagay yo. Antouka, jan n ap gade a la bagay la kapab make 100 paske nou wè Jimmy ki nan men G-Max kounya, Jimmy se nèg ki konn forè a trè byen e li gentan ap site non nèg yo bay G-Max e li di G-Max ki kote li kapab jwenn tout nèg sa yo. Bagay la vrèman vrèman mele la, kat la mare la, n ap mande èske Stardens p ap mele, byen ke li pa pran nan bal, men èske si yo vini avèk lòt mwayen oubyen yo vin a bal monte, èske yo p ap rive mete men sou li? Antouka guys, n a bay opinyon nou nan kòmantè la paske nèg yo pa lwen, yo prèske rankontre la pou dil la fèt paske yo tou lè 2 gwoup yo nan forè a la deja. Se mache y ap mache pou yo rankontre. Nou wè Ti Brazo li menm, Ti Brazo ki toujou ap bat kò li depi lè l te fin pran zam nan sou tout pou kò, lè l te fin pran zam nan sou li a, ebyen zam sa a misye depi se moun li jwenn li toujou ap fouye yo, ebyen li chanje faz kounye a li pa sèlman fouye medam yo pou l pran sak sou yo, men li vyole yo tou. N ap gade kote li sot vyole yon demwazèl ki te ap mache nan raje a, li jwenn avè l, li fouye. N ap gade nèg nèg G-Max yo ki te vle fè yon revòltasyon paske yo pa t kontan pou jan G-Max te annik pran 3 nèg sa yo, l annik mete yo nan klan yo a epi l ap esplike yo tout pwojè, tout plan. Nèg yo di konsa, kòman w fè kouri fè misye konfyans rapid konsa pou w ap esplike l tout bagay? Nèg yo pa t kontan. Men kòm se G-Max ki kòmande, sa l di se sa, yo oblije obeyi. Antouka, jan bagay yo ap dewoule la, se manman pitit mare senti yo paske pral gen rèl. G-Max pou li menm l ap annik rive, l ap tire sou nèg yo pou l pran tout sa k genyen. Ebyen, li pa atann ke ka gen replik nan kan Stardens lan tankou lè yo fin tire, tout moun yo ame tou. Antouka, ann swiv, se sa m te pote pou nou, n ap wè nan lòt videyo trè byento. Babay.